welcome back guys. M ap salye tout moun, tout oditè mwen yo k ap koute m toupatou. Alò, jodi a se Tika ki vini jodi a, nou wè m nan yon lòt fwon, m pa nan kwizin nan. Alò, m vini avèk yon diferan resèt pou nou. Ok, jodi a mwen vini avèk vejetaryen pla pou nou, menm lè se pa yon gwo pla, se yon ti resèt le maten, nou ka toujou itilize li. Moun ki vejetaryen yo, menm si w pa vejetaryen, ou ka toujou fè l. Alò guys, m pral prezante nou tout sa n ap gen bezwen jodi a pou nou mete, n ap fè sandwich jodi a. N ap fè 2 sandwich, 2 sandwich diferan. N ap fè yon vejetaryen sandwich epi n ap fè yon sandwich klasik, men nou ka di ki yon bagay ki bon pou sante. Alò, m pral montre nou kisa n ap gen bezwen jodi a. Sa a pou vejetaryen sandwich la, m te gentan koupe tout bagay yo, prepare yo pou nou. N ap bezwen yon ti leti, yon ti onion, tankou yon ti zonyon vyolè. N ap bezwen yon ti zaboka. E nou konnen se peryòd zaboka efektivman, e pou nou pwofite paske se summer, se an ete nou ye la kounya la. Gen anpil zaboka deyò a. Epi n ap bezwen yon ti konkonm, n ap bezwen yon ti pòm, n ap koupe l an ti mòso. Sa nou wè nan mitan an la, yo rele sa sprouts. Gen alfafa, sa se bètrav la m pran an, paske m renmen bètrav anpil. Gen bwokoli, gen tout kalite ladan l. Men se yon plant vejetab li ye, se yon legim menm jan avèk li li ye. M ap bezwen yon ti kawòt rape. Ok guys, sa se sprouts lan, mwen te montre nou nan bòl lan. Sa mwen pran se sa ki bètrav la, gen tout kalite ladan l. Gen alfafa a, gen bwokoli a. Alò se chwa w si w vle mete li. Kèlkeswa sa w vle a, ou ka mete l. Mwen menm, m se moun ki renmen bètrav, alò m pran sa ki gen bètrav la. Ok, kounye a n ap pase avèk hummus lan. Ou ka kòmanse, moun ki vegan, ki vejetaryen, yo sèvi avè l, paske pa gen ankenn pwodui lèt ladan l, ni animal, se tout bagay yo ki melanje. M pral di nou kisa k melanje ladan l, ki vini ba nou hummus lan pou nou mete sandwich. Kounye a guys, n ap bezwen yon ti pen, yo rele l whole wheat pen, se li ki pen ble a, yo rele l ble. Nou konnen ble, m kwè tout moun konnen ble. Nou ka konnen l sou yon lòt non, yo rele l whole wheat bread, but nou menm nou rele l ble. N ap bezwen yon ti lwil doliv, epi n ap bezwen yon ti pwav graje, epi yon ti sèl pou nou mete sou sandwich lan. Lè nou fin pase a tout bagay sa yo, ou pa ka manje sandwich lan konsa. Gen moun se dlo yo bwè, yo gen dwa bwè dlo, mwen menm pa mwen, se pa toulèjou mwen pran. Mwen menm fè ji zoranj, m jis m pral pire de twa zoranj pou m fè yon vè ji zoranj pou m mete bò sandwich lan pou m manje. Sela ve di jan de sandwich sa a, sa se pou moun ki vejetaryen yo. Li pa pran anpil tan, depi w te gentan mete tout afè w prepare l, epi si w vle lè w ap mete zaboka a, ou ka toujou pire yon ti sitwon sou zaboka a si w pral mete l nan frijidè pou zaboka a pa nwa. Li pou l pa chanje koulè, paske depi w pire yon ti sitwon ou mete l nan frijidè, li p ap chanje koulè. Alò, m pral fè sandwich lan, sa se pou moun ki vejetaryen yo, men moun klasik sandwich lan ap vini aprè lè m fin fè pa moun vejetaryen yo. Ok, sa se hummus guys. Sa ki anndan hummus lan, se chickpeas, pwa yo rele pwa chich la, avèk wowoli, yo rele l sezam isi a, sezam seed, avèk yon ti lwil doliv ki anndan l, yon ti sitwon, yon ti lay ki fè hummus la. Jodi a m pral sèvi avè l kòm pou m bere, pou m kòmanse sandwich la, ok? Ok guys, vwala, men sandwich la ki reyalize. Nou mete tout bagay yo jan nou te wè a ki anndan. Epi nou pral koupe sandwich nou an mwatye. Vwala. Sa se vegan sandwich la nou t ap pale de li. Kounye a la, nou pral pase avèk klasik sandwich la. Nou pral fè sandwich pa nou an pou nou, guys. cheese, ok? Ok guys, sa se avocado a, nou wè mwen kraze l, m ouvè l, m koupe l, m mete l nan bòl la, m chèche yon fouchèt, epi m kraze li, m fè l vin tounen yon pat pou n al mete nan klasik sandwich lan. Nou pral bezwen yon ti zonyon, n ap bezwen avan tou pen an, sa se whole grain pen. Epi n ap bezwen yon ti thyme seed, epi yon ti cheese. N ap toujou bezwen yon ti lwil doliv pou nou met sou li, yon ti pwav, epi yon ti sèl pou nou ba l yon ti gou. Kounye a la nou pral kòmanse klasik sandwich lan. Ok guys, men sandwich klasik la m t ap pale nou an. Cela veut dire, e pa tout sandwich ou oblije mete vyann ladan l. Si w gen vyann ou ka mete, men ou ka toujou fè sandwich ou, menm lè ou pa gen vyann, ou ka toujou reyalize yon bon sandwich. Vwala. Yon bon sandwich, ou ka manje l, li an sante, li p ap tiye w, ni li p ap fè w gen ankenn pwoblèm. Alò, men sandwich klasik la, pou moun ki t ap mande klasik. Yeah guys, jan wè m te di nou an, nou fin pase avèk sandwich yo, kounye a m pral montre nou jan nou te wè m ap koupe zoranj lan, pou nou fè ji zoranj lan. Gen moun se chwa yo, yo bwè dlo lè yo fin manje, e gen moun tou, yo ka toujou vire yon ti ji zoranj, epi pou nou manje avèk sandwich lan, oubyen pou nou pote nan travay nou, paske li toujou bon. Men ji zoranj lan m ap fè an la, m pa ajoute ankenn sik ladan l, m jis pire li. Si yon moun ta anvi ajoute yon ti sik, paske gen defwa ou anvi manje yon ti bagay dous, ou pa twouve li twò sikre ba w, ou ka toujou mete yon kiyè myèl ladan l. Li bon pou ou epi li bon pou ou pa oblije an dayèt pou manje byen. Paske sante nou e pou nou l ye e nou pou renmen sante nou. Manje byen alò pa bagay pa jis jije, se eseye goute, depi w wè l bon ou ka toujou kontinye. Avan w fè tout jijman, se eseye pou eseye. Si l pa bon, ou ka toujou fè kòmantè sou li. Ok guys? Alò, nou pral bwè ji avèk sandwich. Nou fin pire zoranj lan, yon bon ji lokal. Men ni, gade ji an, m pral vide l nan vè a pou nou. Yon bon sandwich pou kòmanse lajounen an avèk yon bon vè ji zoranj lokal. Ok guys, kounye a la nou pral pase a tab pou nou manje sandwich la. Kòm jan m te montre nou an, sa a se te yon sandwich vejetaryen. E lòt sandwich la se te yon sandwich klasik. M te montre nou tout engredyan nou mete ladan l. Epi avèk nou akonpaye l avèk yon ti fwi, avèk yon ti nuts, like tankou yon ti zanmann. Epi nou gon vè ji zoranj natirèl lokal. Ebyen guys, pa bliye pou nou subscribe videyo a, moun ki poko subscribe li, e m di tout moun mèsi, m ap tann kòmantè tout moun. Alò m swete tout moun bon apeti, epi bèl bagay!